gen isi? Nini. Hey! Li te lè pou m te eklere, mezanmi! Gade, gade, gade. Hey! Ah, Mister Ali. Mezanmi kouzen! Mezanmi kouzen! Sa k pase? E kòman ap sèvi ak telefòn sa konsa? Wi, se kouzen, se konsa, vini. Kiyès ki ba w telefòn sa? E pa mwen, e mesye marye ki jwenn ni kouzen. Ah, se sa m ap di. Aprè sa kote mesye marye jwenn kòb li t achte telefòn pou ou? E zanmi kouzen m, yon seri de bagay m pa wè sa wè yo pa wè. Ah, m chita, e tan mwen, e kote mesye marye w? Ah, mesye marye pa la kouzen. Mezanmi, tout jounen se sèl li. E pa konsa, konsa pou kenbe, kenbe konsa pou voye al ki bagay, ah. Non kouzen, ou pa konnen, men se konsa kouzen, konsa. Se konsa yo pase dwèt nan bagay yo wi. Bon m di w men kòman pou fè ou menm w ap montre m. Kilòt eklere, bon. Kouzen pa konn bagay yo, gade meni. Ou pa wè, genlè, bon menm mwen m ladan wi. Oh, nou la? Ah, mesye marye. Ah, bon, madanm marye cheri. Mesye marye, m ap pase, m ap pase. Ou gen kòman yo rele bèk sa, e dwèt fen? Wi. Ah, tche. Men m ap pase dwèt la, mesye marye. Depi maten, m pa wè sa pou m fè ladan. Sèl Melissa lage dwèt fen nan men w. Bon, men sa li vini la, li di ou ki ou menm. E pa ou k mete anndan, mesye marye? Ki bagay? Telefòn nan. Ah. Anndan m wè l wi, mesye marye. Non, non, pa wont men nou vòlè telefòn nan moun yo la vil la vote ba Miss Tali. Non, m pa vòlè kòmandan. Meni. Hein? E kote w jwenn li? Non, Melissa ki te ban m bay li. Kote Melissa jwenn telefòn? A m ap al lakay li. Non, pa bezwen lakay kòmandan. Tout sa pa bezwen kòmandan. Fè m konnen kote nou jwenn telefòn sa. Tout jounen, m fè tout jounen ap pase dwèt ladan, mesye. Kòmandan. E a vòlè m te vòlè kòmandan. Atann, atann m te. Mari m pa vòlò, mari m pa vòlò. Bon, e pa sa. Wè si m gen zam nan men m, m fout ou kou sa. Sa, Ou di Melissa ki w ap depale. Non, non. Wi. Kòmandan, atè m jwenn li, wi, atè m jwenn li epi m, epi m. Wi, mwen anndan, mwen anndan, epi mwen m ap pase dwèt ladan, mezanmi. Sa k anpeche a fè mongo. Kouzen, sa vle di ou pa ka tann lè pou gen telefòn? Wi, men, telefòn li rele. Non. iPhone. iPhone 15 nan men w la. Mesye marye. Kòman nou la? Antoulèka mwen, kòm mari w vini mwen m lage pye m tande. Pale kouzen. Ki bon efè ki fèt. Pa gen efè k fèt mesye marye mezanmi, pa gen efè k fèt. Ki. Hoo madanm mwen ou fout vin ake fanmi w la vin manje nan manje m konsa m te kite manje a konsa m te fout ye manje a. Mesye marye m pa manyen non m pa manyen. Ou pa manyen manje ou pa manyen manje a madanm mwen kiyès men kiyès konsa m te fout kite manje a madanm mwen ou pa manyen manje a kiyès ki fout manyen manje a menm ou pa manyen kiyès ki fout manyen konsa ou vin ake pwòp fanmi w vin fout manje nan manje a la ou pa manyen manje a madanm mwen kiyès ki fout manyen manje a madanm mwen ou pa manyen manje a ou pa manyen manje a kiyès ki fout manyen manje a. E kiyès ki manyen manje a madanm mwen m pa te kite manje a konsa sa fè m di w konsa gon efè ki fèt la m di w gon efè ki fèt la e pa konsa m te kite manje a. Dwèt la pa epi ban mwen ban mwen madanm mwen men on bèl on bèl men on bèl m vòlè bèl la m vòlè bèl la m pa vle pale m pa vle pou vòl la pale ou gentan pran bèl la ou pran tout la madanm mwen kiyès ki pran manje a kiyès ki pran manje a. Konnya pandan m ta pase dwèt m konsa konsa konnya m wè chen tande m pa ti chen an kay la non. Shit man. Men ni m pa ti li kay la nan men. Madanm mwen pa bay manti chen ki pran nan manje a vre mwen manje a gon ti gou chen m wè kèk ti plim chen ladan tou madanm marye. Se pa vre non mesye marye. Shit man. Yo wè chen sa menm. Yo wè. Wè chen sa yo nan lakou mwen pa gade chen, m pa gade ken bèt wont, m pa bèt pa ka vin ak banm pwoblèm nan lakou pa foute chen sa yo. On chen la, m pa gade bèt, m pa gade bèt kap moute nan lakou a la. Mwen konnen sa pa bay fout la, bay moun kou. Misye pral kraze peyi a. Ay fout! Ki bagay? Gèt. Gèt.